Bonsoir mes amis, bonsoir. E nan moman sa la nou vini nan yon lòt optik. Talè a nou t ap pale w de la parole de Dieu. Men kounye a n ap pale w konsènan de travay. Travay nan tout sans. Gen yon otè ki pale, li di, Vous vivez, il y a des obstacles. Vous mourrez, il y a des obstacles. Vous aimez, il y a des obstacles. Tout au long de la vie, il y a toujours l'obstacle. Dans toutes les situations de la vie, il y a toujours des obstacles. Vous ne progressez pas, il y a des obstacles. Mais efforçons-nous de progresser. Vivons en progrès. Lè ke m ta al pi lwen pou m ta pale konsènan de tèm sa ke m vini la ki vle pale, pafwa nou konn di, a, lavi a pa pèmèt mwen anyen. Men, fòk nou simonte anba lavi. Fò nou asepte eseye. Eseye, paske lòm an swa viv avèk lèd de esè e erè. Pandan ou eseye, ou kapab arive tonbe, men pandan w tonbe a, miltipliye to dechèk. Pandan ke w ap viv, viv avèk yon travay a fè. Viv avèk yon objektif. Apre sa, si ke ou tonbe, eseye ankò. Sa se vrèman lwa lavi. Jodi a, mwen kontan pou m vini la, pou m pale nou konsènan de yon pwosesis, yon antrepriz. Antrepriz sa a, non li se an anglè, yo di TLC. TLC, ki defini kòm sa, Total Life Changers. An kreyòl ki di se total chanje lavi. Jodi a mwen vini pou m eksplike nou, nou menm fanmi m, zanmi m, konpatriyòt, kòman pou nou chanje lavi nou. Lavi w kapab chanje se lè ke ou pran yon desizyon. Si w pa konn kote ou prale, men ou rive. Depi ke ou pa t konnen ki kote ou prale, ou rive la. Ou rive la. Nan liv kreyòl la, li di konsa, Ou viv, obstak, ou mouri, obstak. An, pandan ke w ap viv, ou pa viv avèk yon objektif, ou rankontre avèk obstak sou lavi w. Pandan ke ou mouri, ou pa t gen anyen pou antere, se obstak ou kite pou moun dèyè yo. Ou wè kòman bagay la ye? Se lavi menm ki konsa. Men pandan m ap di sa, Ou renmen gen obstak. Ou rayi gen obstak. Ou wè byen? E an swa, ou pa pwogrese toujou, toujou obstak. Paske pitit ou ap kriye tribò pa bò. Pitit ou bezwen manje. Men, sa m kapab konseye w, se pou w mache an lèd de pwogrè. An nou pwogrese ansanm. Mwen menm yè, m te kapab di sa. Men, daprè eksperyans ke m fè ak lavi, jodi a m gen opòtinite. Pandan konfinman an, mizè ke m pase isit, m jodi a m jwenn yon opòtinite. Pa bliye ke mwen genyen yon tèm ke m toujou devlope, ki di, chèche, sezi opòtinite. Men, yon opòtinite ou pèdi jodi an, ou p ap kapab jwenn li. Yon tan ou pèdi jodi an, Ou p ap ka retwouve l ankò. Pandan ke ou sou rezo sosyo a, w ap, kòm lwazi, w ap chèche pou genyen, men pa bliye, Dòl e Albert Einstein di yon tèl mo parèy. L'existence dans la vie ne se mesure pas. Vous complissez ce que vous complissez, mais aux obstacles que vous surmontez. Ou wè, afè di m pa ka rive o somè, non, sa pa egziste. Sa se pou moun ki pran, ki gen yon ti espri. Moun ki gen espri gran, wè yo toujou gran. Jodi a, mwen menm m vin di nou sa. Mwen, zanmi nou, Etienne Carlos Jean Paul Méry, M ap esplike nou yon tip d'eksperyans ke m fè pandan 2 zan e demi pandan ke m Chili. Men jodi an, m oryante m. Mwen pa t nan wout kote m ye a, men m te nan wout lan, kounye a m rive pou m kapab eksplore pa mwayen lavi, pou m eksplore ansanm avèk nou. An nou konstate, mwen vle pale nou de yon antrepriz ki se Totalman Lavi Chanje, ki se TLC. Kisa TLC ye? TLC se yon antrepriz ki fèt pa mwayen entènèt. Dèske ou kapab use entènèt, itilize entènèt, ou kapab eksplore. Mwen pa vin di w ke w ap fè lajan fasil. Paske pa janm gen anyen w ap fè lajan fasil. Men si w konstate, si mwen menm m kapab pale la a m ap pale w konsènan de li, yon bagay ou dwe pran a kè. Paske mwen menm, m pa janm vin sou rezo a m ap pale nou de biznis. M toujou pale nou konsènan de l'actualité du monde et en soi la parole de Dieu. Men jodi an, mwen pran tout franchiz mwen, mwen pran tout mwen menm pou m vin pale nou de yon antrepriz ki gen aksè a 150 peyi nan lemond antye. Tou lè 5 kontinan. E antrepriz sa, li renove, se te an lan 2011. Kote yo pa, isit yo itilize kalga, yo pa fè anbakman ankò, al depoze sèvis a domisil ankò, men yo fè l online. Yo bezwen w, yo bezwen nou pou nou eksplore ansanm avèk yo. Yo ofri nou opòtinite sa a. Pa panse si ke Covid 19 la vini, ou wè gen anpil antrepriz ki tonbe, ki desann. Men TLC, ki se TLC, li menm li pa tonbe, li pwogrese paske li menm li vann online. Mezami e fami, mwen di nou jodi an, si ou vle viv, men ou kapab achte, kisa, ki tip de pwodui? Men, antrepriz lan, pandan ke ou rantre ladan li, li toujou ofri nou yon vè te. Pou m te kapab di l pi klè, li ofri w yon tas te. Pou w pran gou, pou w familyalize w avèk pwodui yo. Nou gen pwodui ki pou desann moun ki gwo, ki santi li pa nòmal, pou l bezwen abèse li. Nou gen pwodui pou ou menm ki pèdi enèji, pou l ba w enèji. Nou gen pwodui tou pou po, wè, pou l pèmèt ou vin nan yon anbyans nòmal. Nou genyen pwodui pou po, cheve, epi zong. Li agrandi, fè tout bagay sa yo grandi. Si ke ou arive rantre nan pwodui sa w ap konsome l, w ap konsome pwodui sa, franchman, w ap genyen temwanyaj w ap rann a mwen menm, w ap rann avèk sila yo. Men jodi an, sa se opòtinite pa w la. Pou w sezi opòtinite. N ap gade dans le monde actuel, tout antrepriz ki fèt, nou wè se ale ouvri pòt. Men pandan w ap viv, ou dwe viv avèk yon ajenda. Ajenda. Premyè sa pou met ladann, se rèv ou. Rèv ke w genyen an. Bi a. Objèktif pou viv lan. Ou dwe genyen l fikse. Mwen menm, m fè plizyè tantativ o nivo de biznis. Men, m pa t ko rantre nan anbyans pou m te jwenn lan. M pa t ko rantre pou m kapab jwenn sa m te bezwen an. E pandan ou kapab ap travay nan yon lekòl nasyonal, nan yon lekòl leta, pansyon w pa asire. W ap travay nan prive, pansyon w pa asire vre. Men nesesè, depi ke ou rive nan TLC, pansyon nan li asire. Pansonsasyon sa li asire. Lè ke m di pansyon an asire, paske tout moun k ap travay gen yon momantaneman de pansyon. Men jodi a, mwen vin ofri nou opòtinite sa. M ap kite nimewo telefòn mwen si ke ou bezwen plis enfòmasyon konsènan de TLC. Non sèlman li ofri w opòtinite pou pòch ou, li ofri w tou opòtinite de sante w pou jere sante w, pou sante w rete dyanm. E non sèlman li ofri w konsènan de sante, li ofri w tou opòtinite pou fòme tèt ou, pou vin yon pwofesyonèl, pou vin yon maketin pwofesyonèl. L ap ba ou yon tip de diplòm, yon tip de sètifika. Toutotan ou fòme plis, w ap vin nan yon tip de estanda. Ou wè byen, w ap vin nan yon stad pou kapab enpakte lemonn. Angiz pou yo pa ta bezwen w, y ap gen bezwen w. Men pa bliye, TLC. Pou plis enfòmasyon, m ap kite nimewo telefòn mwen ki se 5 6 9 8 6 9 1 4 4 38. Se 5 6 9 8 6 9 1 4 4 3 8. Nimewo telefòn nan ankò se 5 6 9 8 6 9 1 4 4 3 8. Ou kapab kontakte m la si w bezwen plis enfòmasyon. Sa se you ouvri m ouvri kad lan. Sa fè lontan m te bay flèch lan, mwen di m genyen pou m vin pale nou de TLC. Ou menm k ap tande m la, m vle pale nou de lavi totalman lavi chanje. Si w vle chanje lavi w, sezi opòtinite sa. Gen bagay ou pa kite ale. Ou pa janm konnen ou demen si Dye ve kòman sa va pase. Gon maladi ki kapab vini pi rèd ke kowona, kovid 19 lan. Men jodi an, alèd de kovid 19, mwen arive familyalize mwen avèk TLC. Totalman lavi chanje. Total Life Changes. Se an anglè, li di an espanyòl, Total la vida cambiada. Total la vida cambiada, se totalman lavi chanje. Fanmi m, zanmi m, sa se yon opòtinite. Nou wè gen anpil antrepriz ki brile pandan kovid 19 la. Yo pa kapab fè pwofi, olye pou yo fè pwofi, yo desann. Anpil anplwaye pa gen travay. Sitou pou Chili. Nou konnen konbyen de milyon milyon Chilyen, Ayisyen, Venezuela, eskize, Venezuelyen, e Paragweyen, Ajanten, Pewouvyen, Ekwatoryen, depi se nasyon ki sou sòl sa la, ki t ap travay avèk yon patwon, depi mwad mas, yo di yo pran rete sou standby. Èske ou ta renmen toutan pou moun ap rele sou tèt ou? Èske w ta renmen toutan pou moun ap di w fè sa, fè sa, fè sa? Èske w pa ta renmen granmoun tèt ou? Jodi a, mwen vini, m ofri nou opòtinite sa. Ou menm ki pa ko tande pale de TLC, TLC, zanmi m, fanmi m, eseye kontakte mwen sou nimewo sa a pou familyalize w. Mwen, m p ap di ou gen, ou pral wè yon mirak ki fèt. M pa vin preche w mirak. Nan tout travay gon tip de estrateji. Pandan ke m kouche sou kabann lakay mwen, a lèd de estrateji ke m fè a, m ap fè kòb. Pandan ke m ap pale avèk madanm mwen, kote m ye a, m ap fè kòb. Pandan ke m ap pale avèk timoun yo, kote m ye a, m ap fè kòb. Ou menm ki gen madanm, ou menm ki gen rèv, ou menm ki gen objektif, ou menm ki bezwen yon travay pou fè. Jodi a, sezi opòtinite w la. Li pa lòt bagay. Li se TLC. Lavi. Total lavi chanje. Paske m konnen tout Ayisyen, kit ou Ayiti, kit ou aletranje, ou deplase pou w chèche yon lavi miyò. Men lavi miyò a ou ka pran n nan plizyè fasèt. Ou kapab pran l nan plizyè fasèt. Ou wè m vini sou rezo sosyo a, klèman m ap pale nou konsènan de yon antrepriz. Antrepriz sa li sèlman genyen 20 lane. Sa se yon tip de biyografi. Li gen 20 lane. Men pami lè 100 antrepriz o top 100, li repete plizyè fwa meyè lantrepriz de lane, TLC. Antrepriz sa m ap pale w la. Yon antrepriz k ap peye dè milyon, milyon de pèsòn, de distribitè. E jiskizi, objektif li se pou l chanje lavi w. E ou ta renmen rete, se ou menm k ap konstate, w ap wè lavi moun chanje, pou toutan w ap gade, chita w ap di, o gad misye k ap pase sou yon bèl machin. Pou toutan w ap gade, w ap di, o, m ta renmen tankou entèl. Non, jodi a se jou pa w la, pran opòtinite w la, sezi l. Gen plizyè tip de antouzyasm pou rantre. Menm jan Labib ansenye, se sila yo ki vyolan k ap wè wayòm syèl lan. E de menm tou, konsènan de eksplore de devlòpman, se sila yo tou ki vyolan. M pa ta renmen pou ou menm k ap swiv ansanm avèk mwen la, ou se yonn k ap tande. E non sèlman m ta renmen se tande, aplike. E ou menm ale de pwogrè a. Mwen vrèman kontan pou m t ansanm avèk nou, m t ap pale nou de TLC. Gen plis enfòmasyon toujou. Chake jou m ap ba nou yon ti zoom konsènan de antrepriz sa a. Mwen santi m fyè pou m pale de li. Ou wè, w ap gade sou pwofil Facebook mwen. M pa pè mete l pou kote y ap di m byenvini nan fanmi an. Byenvini. E ou pa t ap renmen yon lè. Ou al an inivèsite ou pa jwenn djòb. Men TLC jodi a ofri w. Ou etidye tout syans ou pa jwenn djòb. Men TLC ofri w yon opòtinite pou genyen pwòp antrepriz pa w online. Hein? Pou l ba ou pwòp antrepriz pa w online. Sezi opòtinite a. M ap rebay nimewo m ankò. M bay li avèk tout jwa, lajwa. W ap wè m gen yon souri sou lèv mwen. Dèske m fè pami la famiy lavi chanje. Total lavi chanje. Total la vida cambia. Total life changes. Total lavi chanj. Ou menm. M sezi opòtinite m nan deja wi. Se sa k fè m kapab vin pale w. M pa konnen, m pral reposte l ankò ou kapab vi l. Ou kapab wè l. Sezi opòtinite pa w la. Se te zanmi w, fanmi w, konpatriyòt ayisyen, Jean Paul Mary, ki t ap pale ansanm avè w. Etienne Carlos Jean Paul Mary ki t ansanm avè w sou rezo a, kote mwen menm m pral swiv yon reyinyon konsènan de TLC, m pa kapab rete plis. Mwen vrèman kontan pou m t ansanm avèk nou. Swiv, men nimewo a kòm kontak pou plis enfòmasyon, se 5 6 9 8 6 9 1 4 4 3 8. 5 6 9 1 4 4 3 8. Dakò, mwen kontan pou m t ansanm avè nou, se te zanmi nou, fanmi nou, e Etienne Carlos Jean Paul Mary, pa bliye TLC Opòtinite. Non sèlman l ap mete lajan nan pòch ou, non sèlman l ap jere sante w, non sèlman l ap jere sante w, men l ap fòme w. L ap fòme w pou lavi. Ou kapab depanse 100 milyon dola yon jou, men la connaissance reste et demeure éternellement. W ap mouri avèk konesans lan. Sezi opòtinite w. Si ke ou konnen la connaissance coûte cher, men isi nan TLC, w ap pran konesans lan ou p ap bay yon goud. W ap pran konesans lan epi w p ap peye pou li. Sezi opòtinite a. Sezi l! Fè menm jan avèk yon sòlda ki nan batay, epi sezi opòtinite a. Sezi w sezi l, zanmi m, fanmi m. Yon lè, w ap di te gen yon jèn gason ki se Etienne Carlos Jean Paul Mary ki t ap pale nou de yon antrepriz online konsènan de marketing. Ki t ap pale nou de TLC. Se lavi chanje. Lavi chanje. Total lavi chanje. Men, sipozan ou se youn ki gen opòtinite, prestij, souplès pou obsève moun, ke lavi l ap chanje, ou mèt rete inyore. Mwen mwen menm, m sezi, kat pa m lan deja. Yo gentan di m byenvni Meri, byenvni. Ou wè byen, yo di m byenvni. Epi, nan antrepriz sa a, tout moun sèvi, kèlkiseswa nasyon w ye a, nou sèvi an famiy. Moun nan pa bezwen konnen w pou l pale ansanm avè w. Li pa bezwen konnen w pou l ba w dè enfòmasyon, si ke w ta gen bezwen. Men, rantre nan fanmi an. Rantre! Rantre! Paske jodi a se opòtinite pa w la. Sezi l. Si w sezi l, ou kapab temwanye demen si Dye ve. Ou kapab temwanye an lan 2021. Ou kapab temwanye an lan 2020 an menm. Nan fen desanm lan, ou kapab temwanye. Mwen kapab mouri. Epi w ap temwanye konsènan de yon mesye ki te moute sou rezo a, li t ap pale w konsènan de TLC, Total Life Changers. Hein? Total Lavi Chanje, ki se TLC. Mèsi, reyinyon an kòmanse. M pa ka rete plis pou m ba nou plis detay konsènan de tip de medikaman yo, men pa bliye, si w bezwen bese tempo a, gwosè ke w genyen an, chèche nou ya sote. Chèche nou de yo gout sa a, w ap brè l, w ap brè te w. Ah, ayayay, m anvi pale plis. Kontakte nou nan nimewo a pou plis enfòmasyon. Bye bye! Mwen renmen nou anpil. Jodi a se pa non actualité du monde ni la parole de Dieu, se konsènan de travay. La liberté. La liberté quotidien. Merci.